mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, èske nou anfòm? Eda antre nan kanal jodi avèk yon lòt videyo pou nou, kote m pral pataje ansanm avèk nou yon ti tèt zen. Men jis avan m kòmanse, m ap pran ti tan m kab salye tout abone m yo an jeneral, m renmen nou anpil, anpil mes amours. Kontinye de fè travay lan, kontinye abone avèk chanèl la, kontinye mennen yon zanmi, yon fanmi vin antre nan fanmi an, nou pap regrèt, nou konn sa li deja, Eda renmen nou anpil, anpil mes amours. Se pou nou m ap travay, se nou pou toujou ankouraje, pou m kapab toujou motive, pou m toujou pote bagay pou nou. Si w se yon moun ki fenk antre nan fanmi an, mwen di w byenveni paske ou lakay ou. Si w toujou ap gade m ou poko abone, m ap mande w fè sa kounya paske ou pap regrèt. Klike sou bouton wouj lan pou w abone, klike sou ti klòch la pou w resevwa tout videyo. Konsa lè m poste yo tou, m ap di w Eda poste pou se premye moun ki vin gade Eda. Nou konn sa l ye deja, depi gen zen gen Eda. Nou tout zenyèz yo, m ap tann nou. Tchaw, a la pwochèn, bizou. Pa bliye pataje videyo nan tout gwoup pou tout zenyèz yo nèt kapab reyini. Tchaw, bizou. Hehe si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen pral gen zen pral gen. Tati Mendel. Gen yon dezòd k ap fèt la, tankou kote ke yon dam amerikèn ap pibliye yon ekip videyo, ap fè kaka a lavi l. Premyèman, dam amerikèn sa, girl, let me tell you something, you gotta check your man, honey. Paske mari w pa ba w valè, ok? Mari w, selon sa m tande, mari w di konsa koko santi, se sa k fè l pran yon lòt fanm. Ok Enpi tou si w se yon gran diva, mari w se yon bòs, gade nan pozisyon mari w mete w, se pa moman pou w ap fè ti jalouzi salòp sa yo. Sa yo se ti jalouzi salòp. Paske yon moun mari w, se ou menm ki gen priyo, tankou mwen menm la, nenpòt lòt masisi tann t al konyen, li ba yo yon 1000 dola, pa ka ebranle m. Paske se mwen menm ki gen kay, se mwen menm ki gen pi gwo mak machin nan, se mwen menm k ap byen vire. Menm ke mari ou ta achte yon BMW bay Jacky. Mwen gad paj Instagram ou, m wè mari ou te fè w kado yon Mercedes Benz GLE, yon Mercedes Benz G-Wagon, e pa GLE, G-Wagon, pou fèt ou. Sa vle di G-Wagon, BMW, they not the same. Sa vle di m pa wè poukisa w ap fè ti estera sa yo la, ap fè kaka nan figi moun. Alright? Sa vle di get it together honey. Kounya m pral pale ansanm avèk Kidy koko santi. Kidy ki gon dlo postim santi kap soti nan tou boudal. Kidy kòm mwen vann boutèy kounya wap bezwen yon boutèy pou ka al netwaye tou langèt santi w la paske w gen enfeksyon nan koko. Ou konprann? Ou gen èpès nan koko. Wap bezwen yon boutèy pou al netwaye tou koko w paske boutèy sa li retire tout chank ki gen nan koko. Wap bezwen yon boutèy pou al netwaye tou langèt santi w la kap bay dlo santi, kap bay dlo chawony santi. Tout moun gen egzema nan fant zòtèy ou gen egzema nan nen krèk. Se pa Jacky k fè w gen egzema nan nen krèk Kidy bouda santi. Kidy ansyen madivinèz, kisa madivin fè pou ou? Ou fè yon ti pitit gason pandan w t al fè krèy. Y al kon 100 kapòt ou gwòs. Sitèlman w se yon manman chawony, papa pitit la pa kite timoun nan nan men w. Paske lè w te konn ap fè cho madivinèz, se ti pitit la w konn fè ap kenbe fo zozo a pou ou, pou l ap foure l anndan w. Yes! Jiskaske ti pitit la, lè fo zozo a antre anndan w, ti pitit la oblije foure men l pou l pran fo zozo a l tou bò dwèt. Pitit gason w lan konyen w. Ke dlo m ap bwè a la pete fyèl mwen. Pitit gason w lan konyen w. Li kon a dwèt, li kon a pye, boul langèt manman w. Ki di bouda santi paske w te vann manman w. Ou pa posede manman. Ou te vann manman w. Ou vann manman w yo ba w pwen madivinèz fwote krèk. E sa k fè w gen egzema nan nen krèk. Boul langèt manman w. Kite bouda Jackie an repo. Madivinèz santi. M al ekri l li panse m ap pran l sou plan wi. Oh li men li sou men l tou wi li di jan w renmen moun sa yo. Boul langèt manman w madivinèz nen krèk long. Boul langèt manman w 3 fwa pa jou. Ou pa wè w te fè yon ti krapo jan m moutre ti krapo a sou Facebook. Ti pitit ou fèk sot fè a la s on ti krapo l ye. S on mabouya yo met anndan vant ou k tounen yon ti krapo. Èske w janm ka moutre ti krapo a sou Facebook? Bouda santi! Ou poko gen 1 an avèk yon nèg ou gentan gwòs, ou gentan al viv kay nèg la, kay manman nèg la, chawony! Yo pap pran w pou anyen bouda santi, bouda kalanbè, bouda boul, bouda dat, bouda egzema, bouda pyan, boul langèt manman w! Koko latrin chawony, koko tou ego, koko matisan. Ou pa wè jan matisan lèd? Ou pa wè jan maten midi swa ap tire katouch anndan tou langiyèt ou, si tèlman tou langiyèt ou santi. Boul langèt manman w! m ap retounen a midi nan boul langèt manman w. M sonnen klòch nen krèk la anndan koko manman w. Boul langèt manman w bouda santi. Kite bouda Jackie an repo. Èske Jackie k fè w pa gen chans? Èske Jackie k fè TDH pa ba w yon machin? Koko kaka, lè m te konnen w, s on ti Toyota w te genyen wi k te tou ap bay pwoblèm nan wout. Ou bliye plizyè fwa se mwen menm ki vin towin ou. Se mwen menm ki pot gaz pou ou, menm pàn gaz ou fè paske e egwi k pou moutre w pa gen gaz la, ki pou moutre w gen gaz oubyen pou pa gen gaz la, li pa travay. Ou pa konn lè machin nan gen gaz, ou pa konn lè machin nan pa gen gaz. Ou pa wè ti DH la gon dechay santi anndan w ou fon ti krapo. Depi lè w ansent ou pa wè m te vin bay zen an. Ou te sipoze mouri lè w t ap akouche ti pitit sa. Paske w s on chawony santouzon kalanbè, boulangèt manman w. Al netwaye je ti krapo lè w sot fè a, ti mabouya. Paske se ti mabouya w te lage anndan vant chawony ou an, boulangèt manman w madivinèz bouda santi. E sak fè w gen sida paske w pran ou pran sida nan fwote krèk. Kidi bouda sida. Ou si tèlman madivinèz, yon jou swa manman w ap dòmi w al fwote krèk manman w. Ou bay madanm nan sida ki fè l te mouri nan sida. Boulangèt manman w. Al detere t koko manman w anba tè. Pran tout vlen santi tout ti vè po manman w ap fè, fè l fon tas te bwè pou trete sida sa k nan koko la bouda chawony, boulangèt manman w kite Jackie an repo. Kounya la, ou panse w son afè, ou moute live, w ap griyen dan w tou endifòm, menm wè w gon ti boul chawony nan lestomak ou. M wè w gon ti boul konkonm nan lestomak ou. Al bwè te pou 2, ou kwè w t ap vann te? Ou kwè w t ap vann ti powder ki desann vant? Bon w pa retire ti chawony sa k nan lestomak ou a. Ou endifòm, ou santi fò. Sèl fanm ki santi fò sou Facebook la. Sèl madivinèz m pa wè sa l regle sou Facebook. Sa w posede? Ou gen kay? Ou gen machin? Ti Diye se kay manman l wi l pran l mete w nan yon apatman k plen ravèt. Ou janm ka fè live yon kote k serye? Èske w gen kote pou layite kò w? Se yon vye malerèz santi w ye. Oh 6 31 m panse se yon lòt nimewo. Ayloy! Ayloy! Moun sa m ta di w de twa langyèt manman w wi. Ou pa wè ti DH pran w li mete w nan yon chawony santi nan yon ti apatman k plen ravèt. Ki machin w ap woule bouda santi? Kisa w posede? Nada de bueno anyen w pa posede. Mwen k masisi m gen 2 kay. Tou bouda m ban m 2 kay. Tou bouda m fè mari m chanje machin mwen l ban m yon machin tou nèf. Zero mileage. On Range Rover 2022. Mwen k son masisi. Moun kap relem nan boul langyèt manman al lave koko manman w fè fè koko manman w fon ti tas te pou w bwè pou netwaye koko santi w la boul langyèt manman w. Èske w tande sa m di w la boul langyèt manman w tou ki di bouda santi se ou k fè kalanbè sa ap pede relem nan boul langyèt manman w 3 fwa pa jou maten midi swa. Ti DH pran w li mete w nan ti apatman k plen ravèt ap fè kaka. Lè ti DH pa la wap fwote krèk. Paske w se yon syen madivinèz ki pa bliye metye w. Wal fwote krèk kapòt. Se sak fè ni ou menm ni ti DH gen sida. Ou bay ti gason an sida. M pa ka bay manti m leve 2 men m anlè. Si m bay manti e pou 2 men m ret anlè. Ni krèk wap pede fwote paske pa gen kapòt pou krèk. Wal fwote nen krèk. Se 2 vyann kap fwote epi tou vyann nan vin chire. Dayè w gen egzema nan tou koko nan nen krèk. Ou gen egzema nan nen krèk. Sak vin pase pandan Kidi ap fwote nen krèk li konsa. Lòt fanm nan bal sida. Lòt fanm nan bal sida se sak fè Kidi gon ekoulman nan tou koko. E sak fè li te fè yon bon tan li pat moute Facebook.